M pase, ki valè mizè nou pase la ansanm, m pa kwè w ta rive Sendomeng pou ta bliye m. Pou ta wè Dominiken vye panyòl po blanch pou ta gentan bliye m. Kounye a nou rive nan moman kote tout moun t ap tann moman sa. Ou gen pouvwa pou w anbrase madanm ou. Cheri, sa k pase? Cheri, sa gen la? A dlo lanmè w refize sa oubyen sèl la te twò pou ou? Sa l fè avè l? Oh Samy, bon ou konnen Samy se nèg dous mwen ye, ou konnen m renmen Samy. E sa map di paske ti blonde pou bay sèvis. M pa kwè lap tann ou toujou. Fanm Ayiti wi. Fanm Ayiti pa tou. E kote yo avè w la la? Depi pou deplase, yo tou ale wi. Oh ou menm ankò? Sa w vin fè la? Ki lè talè a yo mete w deyò? Oh ou menm ankò? Sa w vin fè la? Ki lè talè a yo mete w deyò? Kot madam nan? Li la wi, ou bezwen l? Wi. Sèvant lan te pote pou li. E poutèt sa m ap kite w pase, li mennòz. Madam! Wi? Men madam limennòz ap mande pou ou. Oh ok, fè l antre non. Ok. Mèt pase. Bann limennòz. Oh, pa pwoblèm, madam. Ti limenna egare. Bagay sa dòmi twòp wi. Bagay sa pran plas dòmi nan je. Bon, an lakay mwen tande. Shit. Lakay mwen. Pa dwe trayi Nicole konsa non. Se vre m jwenn avantay la vre men tout pwomès m te fè Nicole yo, tout pwomès sa yo m pa ka trayi yo konsa. E sa k fè m mal la, yon timoun 3 mwa nan vant Nicole. M pa ko konnen pandan 2 zan sa kòman lavi timoun nan ye, kòman lavi Nicole ye. E Nicole renmen m anpil. 15 ans ansanm. 15 ans ansanm n ap pase mizè. Oh. Bondye papa. 15 ans ansanm n ap pase mizè. Poutèt avantaj. Trayi Nicole. Oh, oh. Ban m rele James pou m ka di l sa. Paske dezyèm moun mwen gen la, pou m ka di l ke. James! James! Patwon? Vin pale, vin pale. Chè, m prale wi, m prale paske m pa santi m byen la menm non. Ki solisyon w vin avè l patwon? Chè, m ap gentan pale avè w pou m regle rès bagay yo mwen, ou konnen m fè w konfyans. Ok, patwon. E m ap rele w aswè a. Ok, ok. M ap rele w aswè a, ok. Dakò, ranje valiz ou. Ok. M ap rele w aswè a pou m di w sa k genyen. Ebyen ok, patwon. Pa gen pwoblèm non, bò nou gen. W a salye madanm nan mwen. Ok, ok, m ap dakò. Men demwazèl la, wi, te mennen pou travay la. Sèvant lan? Wi. Oh, bonswa demwazèl. Bonswa manman. Men, ou di m konsa li fèk soti andeyò. Oh, li pa menm gen 2 jou depi l sot andeyò non. Ou si de sa? Wi, on timoun tou dousman, tou trankil li ye kote w ye la. Poutèt li di m li sot Ayiti pou afè pa bon. Kounye a l vini, l bezwen ti degaje, m mennen l ba ou. Kòm ou te di w bezwen pou. E li konn fè tout afè l nòmal wi. Ou konnen timoun sa yo, lè yo fèk vini la, yo mete kò yo dou. Annapre yo vle pran mari w nan men w. Ou konn m apèn marye, mari m s on ti jèn li ye. Ou wè kote l ye la? L ap ba w bon ti manje w nòmal, li pa konn ki jan bagay yo ye. Oh, mèsi. Mèsi Bondye, madanm nan pa konn fè manje. Ay, mesye Yves, oh oh, pa gen moun la? Ah, fò bay la menm. Tann jeran sa sou moun. Ou abitye a jeran sa abitye a vanton, l ap fè w pase yon ti siya wi. M ap gentan revoke l. Bon, makomè, gade gwosè demwazèl la, men katye dèyè l, mwen menm yon ti zo fanm tankou m. Youn Miami, youn Etazini. Mesye Yves! Ban m yon ti lapè m nan kay isi a. E twòp valè w ba li, fè l sou moun konsa. Ah bon, lage l nan men m. Ah bon. E. Ou pa bezwen gade ale pitit mwen, s on timoun li ye, se vini l byen vini k fè w wè l konsa. Ok. Demwazèl, e kòman w rele silvouplè? Nicole, madam. Nicole, ki laj ou? 30 ane wi madam. 30 ane, ok. Ou wè s on timoun li ye. E m pa gen pwoblèm ansanm avè w non Nicole. Men isit nan kay mwen an m gen prensip. Ki prensip li ye? Le maten w ap leve byen bonè pou fè manje pou nou, peti dejene. M pa konn kwit peti dejene non, madanm. Manje maten, Nicole. Ay! Eben l pa konn peti, m di manje maten. M ap rele w, m ap rele w, m ap rele w. E peti dejene pou fè pou nou le maten, lè fini abiman sa m pa dakò l. Epi tou konfòme w lè w vin travay, se jip long pou pote pou mwen silvouplè. Wi madanm. E demen si Dye vle, non, dèzojodi pou vin travay. Ok? Kòm li tou vini avèk rad, li ka tou rete, mwen m pral ale ou konnen. Wi, pa gen pwoblèm non. Mesye Ig! Di m madanm. Al montre demwazèl la chanm li pou mwen silvouplè. Ah ok. Lè fini yon jeran nan ki mesye w te ye twòp valè w bal fè w la pran sa. Madam, Ah ou konnen, ou konnen, fò nou bal, fò nou bal ti grèd li menm ke l frekan, ou konnen. Mèsi tande cheri, mèsi anpil. Epi kòm m pral ale wi konnen e demwazèl la m te mennen ba ou travay la, wi sa m gen bagay lakay la m pral okipe. Enben ok sè, m ap tann ou yon lòt fwa ankò tande. Ok cheri, pa gen pwoblèm. Li pote sèvant lan mwen ma manyen pran yon ti repo. Cheri kòman w ye? Oh anfòm wi cheri. Kote moun sa yo? Moun nan tout bagay yo konnen pi menm wi. Ah ok demwazèl la te vini la koz sèvant lan te pale w la. Ou te regle sa? Wi ti dam nan gentan la wi m gentan fè mesye Ig bal chanm li. Ebyen l bon wi. Ase m nan travay la maten m pa santi m byen menm la non. Epi sa fè mwen vini bonè konsa? M pa manje jodi a non. M pa manje. Cheri w pral manje alè kounya ni sèvant lan la. Mesye Ig! Di m madam. Silvouplè pote madam nan mwen. Oh! Kote ou di wi madam? Kisa w te vle m di w ankò? Sou do m pou m mete l oubyen sou janm mwen? Fè sa w vle avè l. Ok. Fatige. Cheri, talè paske m ap ti dam nan ap vini pou w ka wè l. Ou tande? Pwoblèm nan ou konnen m te pi bezwen bann nan tou paske sa k te pase mwen maten an cheri. Ah cheri, ou pa bezwen repete sa. Sa pa rive pase vre. Men ni wi madam. Sa k pase? Ou pa ka di m se pa anyen men demwazèl la vini la, m wè demwazèl la, nou toulède ap pran tè. Nou rekonèt? Non cheri pa di m sa demwazèl. Mesye a? Mwen pa rekonèt li non madam. Kòman w fè w kontan? M pa kontan non madam. Gon bagay la madam. Ki bagay ki genyen? Oh! E m pa rekonèt tout moun. Ok cheri pa gen pwoblèm non sa se sèvant rele Nicole. Wi. E Nicole sa se mari m. Li rele mesye Carl. Nicole li pral rele mesye. Ou tande? Ok cheri. Ok mwen espere jodi a nou fè konesans li la li menm k ap fè ti manje pou ou lè m pa la li menm k ap okipe w pou mwen. Ok ok Nicole byenvini nan kay la mwen ka ale. Mwen deplase mèsi. Ok cheri. Cheri. Cheri ou konnen m pap ba w manti. Ok cheri, m pa gen pwoblèm non. Antouka ou bon, sèvant la byen itil la. Wi ou konnen, ou konnen lè m pa la bay biznis lan tou fòk nou jere, fòk gwo moun la ansanm avèk nou. M ap gade m wè sa sèvant la ka pote. Wi, ou janm wè la se zanmi m nan di li fèk soti andeyò. Wi m wè l pa sanble yon timoun ki twò degaje. Wi, yon moun konsa n te bezwen. De jou an jou l ap abitye ansanm avèk nou. Non se sa wi cheri. M prale la. Ou prale? M pral repoze m la. Ah men ok cheri, m ap vin pote w nan chanm nan. Wi, pa gen pwoblèm non. Ok, pa gen pwoblèm cheri. Ou manke m anpil wi jodi a. Ni mwen menm tou cheri. San m pa kwè w ta rive Sendomeng pou w ta bliye m. Pou w ta wè Dominiken vye panyòl po blanch pou w ta gentan bliye m. Bon, bon, bèl moun ki gen Ayiti m pa bliye w pou yo. Yo pa bliye vye panyòl a cheri. M sonje Manno te di m konsa, li prale Sendomeng li pap janm vini. Paske li konnen ki valè mizè nou pase ansanm. Ou kwè Manno ap kenbe pwomès li anvè m? Ou mèt antre wi madam. Non, e pa madanm nan, e mwen menm. Nicole. Bon Nicole, epa w vin la w pa di m. Kiyès ki Nicole la? Ou te sonje w te gen yon moun ki te rele Nicole? Men kòman sa Nicole? Men ki jan je w fè sèch konsa? A Nicole, ou pa ka panse. Franchman, ou pa konn wont non, ou fè m desi de ou. A Nicole. E ou menm sa k fè ap vin Sendomeng ou pa t ap bliye m non, ou pa t konn si m t ap kwaze w. Anben, de montay pa konn kwaze men de kretyen pi pa konn kwaze. Jiska prezan Nicole m pa bliye w. Jiska prezan Nicole m pa bliye w. Se sitiyasyon yo ki fè sa Nicole. Kounye a m tande Kal Henry. E Kal Henry ou gentan rele ou pa rele Manno ankò? Bon sa pa anyen, sa pa anyen, se jis yon sitiyasyon ki te. Sitiyasyon? On sitiyasyon ki fè sa? Antoulèka, gade, ou konn sa k pase, fè tankou ou pa wè m isi a la, mwen menm se travay m vin chache, kòm malerèz pou m fè jan pou m viv. Men m pa vin dèyè gason. Fè kòmsi w pa wè m isi a, mwen menm m ap fè tankou m pa wè w. Oh. Oh, sa k pase w la, cheri? Kòman w fè antre? Pòt la ouvè, m antre. Kòman pòt la ouvè? Gon jeran la epi pòt la ouvè? Ba mwen pou di sa, mwen di jeran la, cheri. Ou pa ka sipoze antre konsa, ou konnen mari m la. Ki ba, sa m ye pou mwen menm? Lè w di mari w la, sa pa gade m, cheri. Bon, anfèt la, gon tenis m bezwen achte la. E ou m ap tann la. Mwen poko janm ka di mwen. Sa k pase menm? Men cheri, m te di m ap vin lakay ou. Kilè? Si m bezwen kòb cheri. Ou bezwen kòb? Wi. Si w te bezwen kòb, ou t ap ban m love la pi byen toujou. Oh, love la, men cheri, fò w ban m kòb pou m ba w love la, men bagay yo pa bon. Kounye a w gentan gen mari. Kòm, love pa gratis cheri. Ou ka jere m, m ap jere w, bagay yo ban m, m ap ba w. E pa mennaj mwen, fòk ou ban m love la. Ah cheri. Kòb m bezwen la pou kounya cheri. Si w pa ban m kòb, aksepte. E vre? Cheri. Non, non, non. Talè jan mwen t ap pale avè m rèd konsa. Ba, ba, e pa pou mwen cheri. M konnen se pou ou wi, fòk ou ban m love la. E vre? Sa m renmen avè l la. Konbyen kòb ou bezwen la? Ah, sa w ban m m ap pran cheri. E vre? Enben. Kòb tenis la. M ap pase kote w lakay ou. Achte tenis la. Ou konnen pa moun pou sa. Cheri, m ap tann. Bon Nicole, ou vin isi a, kiyès ou kite pitit mwen an? Ou pa menm wont menm, ou sonje ou te gen yon pitit ou te kite nan vant? Kòman m pa menm wont la? Anben, Bondye te gentan konnen lè w vin Sendomeng kisa w pral fè, li te gentan touye pitit la nan vant mwen deja. E pa serye w ap pale la? Kòman, kòman? Bondye te gentan, Bondye te gentan, m t ap ba tèt mwen pwoblèm paske m te pèdi ti pitit la, men lè m vin wè an reyalite Bondye te gentan konn kòman sa pral ye pou mwen sa k fè l te pran pitit la de pye devan. Ah Nicole, kòm ou di sa se vre men m pa kwè, m pa kwè paske m pa kwè l. Men Nicole ou pa ka gon bagay pou w panse l jan w panse l la Nicole, sa w panse a e pa sa l ye. Deja m te gentan fè w pwomès e ou m renmen e ou k madanm mwen. E mwen menm ou renmen a tout m vin la m wè w la ou pantan w sezi w etone devan madam nan la sa vle di ou toujou ou te fè m pwomès la. Men m pa ka pa sezi Nicole ou m pa konn depi kilè m pale avè w. Ou pa konn depi kilè tann dat ou pa pale avè m sa vle di depi lè w vin la ou te gentan pran yon fanm ou te gentan chanje non w chanje tout bagay ou. Men Nicole tout sa e pou ou. Tout sa e pou mwen? Wi Nicole, tout sa e pou ou. Paske m te Bon, ou pa t wè jan w te pale ansanm avèk vwazin nan, li ta pot telefòn nan ban mwen pou m te pale ansanm avè l. E kan m vin la, m ap chache travay devan pòt ka madanm, se lè sa m vin travay devan pòt lakay ou. Wi Nicole, tout se pou ou paske m te vin la m pa ka travay, so se yon bagay ki fèt, men sa w panse a e pa sa l ye Nicole. Sa m panse a e pa sa. Antoulèka Manno, ou konn kisa w ka fè pou mwen, fè kòmsi w pa wè m nan kay isi a, mwen m ap fè tankou m pa wè w nan kay la tou. Tanpri silvouplè paske m pa vin dèyè mari, m pa bezwen nèg ankò mwen menm. Se dèyè travay m vin ye kounye a pou m pran yon lòt direksyon avèk lavi m. Men Nicole, ou toujou madanm mwen Nicole. M toujou madanm ou. Malgre tout sa w fè la. M toujou madanm ou. Pran ti tak dlo w bwè pawòl sa piti. Ou toujou madanm mwen Nicole. So, se vre, se yon trayizon, se yon erè l ye men ou toujou madanm mwen Nicole. Antouka Nicole, ou pa bezwen pede pale anpil konsa Nicole. Ou konnen sèl sèvis ou ka rann mwen la, tanpri silvouplè mete w deyò anndan ti chanm nan madanm nan mete m nan pou l pa vin jwenn ou la, pou l pa met pou pa fè m pèdi ti travay la, tanpri silvouplè. Nicole, ou pat mechant konsa Nicole. Mwen di w mete w deyò anndan chanm nan pou madam nan pa vin jwenn ou la, se pou sa m ap fè bri pou ou wi, m ap fè madam nan vin pran w la wi. Ok, ou pa bezwen bay, sèlman m la Nicole n ap toujou pale. Fè tankou ou pa wè m isi a, e sa m di w mwen menm. Ok Nicole, men m la n ap toujou pale. Se pa sa mwen menm, bagay sa m p ap ka kenbe l. Mwen di w fè tankou w pa wè m isi a. Fè tankou w pa wè m isi a, Manno. Nicole ou toujou madanm mwen. Menm si w wè bagay, menm si w wè tout bagay yo konsa, Nicole ou toujou madanm mwen. Mwen di w fè tankou w pa wè m isi a mwen menm. Ebyen ok Nicole, n ap toujou kontinye pale. N ap pale nan kisa? E sa dwe ret antre nou. Kamarad de klas ou Nicole la ye. Sa dwe ret antre nou Nicole. Ah cheri, m la, m pa vle pran cho, m pral lage pye m pou mwen. Ok cheri, ou prale menm ti bout pa fè. M pral fè sa cheri. Konprann.